Shit. Poko ka wè nèg yo la non man, sa k genyen menm? M pa konnen man sa nèg yo fè la man. M ap tann nèg yo man, li gen randevou 6 è a nèg yo man, men prèske fè 7 è m pa ka wè yo. Shit. Te m rele misye frè, te m rele l papa. M pa konn sa k pase. M pa ka jwenn misye non man, sa l ap fè? Gen bagay k ap gonfle m nan kont mwen la papa, fò m ta parèt nan baz la la man. M al bay nèg yo bèt bagay yo man. Shit man. Ah, yeah man, fò m parèt sou nèg yo man. Shit, sa k genyen G? Sa k genyen brother man? Sa k pase man? Yo, randevou 6 è ou te ban mwen, men prèske fè 7 è man. Mwen lè w ban m apèl la, wi, man. Wi, man. M gon ti ledi bò kote m nan, mwen wè ou pa ka pran apèl la konsa, man. M ap bèdè lo, men m pa ka jwenn ou, frè. Yo, se pawòl m bay ledi a, man, ki te deplase la. Yo, sa k genyen menm? Ki ledi sa, man? A, yon ledi, mwen, m pa bezwen di. Yo, gade kòman w chaje, wi, man. Yo, misye chaje vre, wi, man. Yo, m dakò misye, istwa misye a. Talè, man, tande, mesye, sa k pase, men? A pa m chita lakay la, man. M wè telefòn mwen, m gen nenpòt 7 apèl sou li menn. Yo, m pran toule 7 ansanm menn, m pale a tout moun yon sèl kou frè, m ba chalè mwen menn. Avè sa monchè. Ou pran toule 7 apèl yon sèl kou? Toule 7 yon sèl kou frè, m pale menn. Yo, m pale avè yo menn. Yo, misye ka fè sa vre menn, paske misye konn pran apèl entènasyonal, li pran tout apèl yon sèl kou menn. Ka li konekte ak tout moun yon sèl kou. Yo, ou te la? M te la menn lè misye t ap fè aksyon an, m pa ka di anyen menn. E bagay m fè chak jou monchè. Yo, gen bagay toujou wi menn. Gen bagay toujou menn. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Avan yè menn ou rive lakay mwen frè. Gade m gade m yon mazora menn ki chita yon plat mayi griye nan men l menn. Baton l ap bay nan mayi a wi menn. Sezi menn. Ou sezi frè. M pa ka pa sezi mwen aksyon sa yo k ap fèt la m poko wè menn. Nèg ki gen dan menn pa manje mayi menn. Plat mayi griye. Alèz. M sezi frè. Moun ki gen dan pa ka manje mayi, mazora menn. Sa resi di. Yo! Avan papa. Pandan m ap travèse lari an la, menn. M gade m wè yon kokobe baz. Wè lè moun ap travèse bagay sa yo, se kanpe pou tann machin pase pou travèse. Wi, menn. Kokobe a baz, jan l ap travèse lari an, l ap travèse lari an, sa e machin yo ki kanpe. L ap travèse vre menn, l ap travèse vre. Mesye, pandan n ap pale a menn, mesye, pandan n ap pale a, m gon pwoblèm la frè. Ki pwoblèm li ye? Yo, ou konn ti sè m nan gen 8 an menn. Paske m tèlman strese la menn, pase manzè ansent la mesye, m pa konn jan m pral fè baz. Yo m ba pitit la menn, 8 an menn. Yo pete filèl. Yo pete l menn, 8 an menn, yo, m sezi menn. A 8 an. 8 an? Yo, baz. Konbyen tan ansent li gen la menn? Manzè gen 3 mwa ansent menn. Sa fè mal mesye. Yo, sa di menn, sa di frè m. Bon, mesye, sa n ap fè mesye, n ap ede m. Sa pou fè menn, lopital, al tcheke lopital menn. E m pa ka retire timoun nan menn, li pa ka fè, li pa ka fè pitit la deyò menn, se lopital pou fè menn. E m poko ka konn papa timoun nan mesye, sa n ap fè nan sa mesye. Ebyen sa w ap rele la menn. Men yo, ou konn sa m pral di w? Yeah menn. Pèp ayisyen nou pral kriye. Fò m veye paske se yon bagay ki danje li ye. Wè lè w rive lakay ou, li gen 8 an. Wi menn. Bagay la pral grav wi. Li ansent 3 mwa. 3 mwa menn. Bon konsa w fè, lè w rive w ap pote l tèt anba. 6 kout pwen. L ap tou gen 9 mwa, l ap tou fè timoun. Baba!